Bonswa entènèt, n ap salye tout moun an jeneral. Bonswa lemond antye. Sa nou pote pou jodi a se yon kesyon de konoraviris. Kisa l ye? Lachin li menm, li deja prèske bon sou dosye sa. Poukisa? Paske kounye a se li menm ki pote de ekipman pou Italyen yo, paske li wè yo vrèman danjere avèk maladi sa ki se viris sa ki se konoraviris k ap fè aktyalite nan lemond antye. Gen plizyè peyi ki gentan enfekte, men lè chinwa yo wè twòp moun tonbe, twòp moun tonbe ann Itali, li oblije pote de ekipman pou yo, ki se kach nen, anpil materyèl yo pote pou Italyen yo, pou yo kapab konbat, ede yo konbat ansanm avèk viris la. Bon mezanmi, ou menm ki neglije pran prekosyon avèk maladi sa, sorry, sorry, maladi a li move anpil paske yo pa konn ki kote maladi sa soti e yo poko janm kapab jwenn yon vrèman trètman pou li. E malgre chinwa yo, yo menm yo deja pran yon souf, yo deja pran souf paske valè sa yo te genyen, yo pa genyen ankò, e y ap pouse maladi a. E bon, mèt di prezidan Ozetazini an ki se Donald Trump, li menm li deja, bon, l ap gade kòman sa ap soti de pa rapò de yon klorokin li jwenn ki bon pou konoraviris lan. Li te chita kote li di li pwale kanpe, li pral chita pou l fè anpil klorokin sèlman pou l sèvi peyi l, paske li pap ka ba sèvi avèk lòt peyi ladan l. Ebyen ou menm ki te deja la pou ap gade tout aksyon k ap fèt nan lemond antye, nan divès peyi, e ou menm ki pa vle dakò ansanm avèk prensip ke yo ba ou yo. Pa soti sans ke w pa bezwen. Si w pral travay, sitou Ayisyen nou yo tèt nou di anpil, anpil. Men, fè nou gras, fè nou gras paske nou pa konnen kisa k kowonaviris lan. Pèsòn pa konnen men nou gade ki eta, ki aksyon ke l ap fè nan peyi yo. E moun yo ta vle pou yo pa fwape prezidan yo, ta vle pou yo ta pa ta fwape peyi pa yo a jan ke li fwape a. Jan ke l ap fwape lòt peyi tankou l ap fwape Itali, li fwape Lachin byen di. Men ou menm ki deja gen sante, ki poko pase nan sans sa, nan ka sa. Ebyen, lè chinwa yo te gen viris lan, tout moun, tout peyi te fèmen pòt pou yo, men kounye a se yo menm ki fèmen pòt pou tout peyi. E kounye a se yo menm k ap ede yon seri de peyi nan konbat a maladi sa. Lesansyèl li jwenn remèd jis ki bon pou kowonaviris lan. Kowonaviris lan, ebyen ki sa l ye? Kowonaviris lan se yon maladi ki soti yon kote, paske pa gen moun ki konnen ki kote maladi an soti. Maladi a, li ap pwopaje lemond antye. Li anvayi nan lemond antye. Plizyè peyi atake. E ou menm tou ki poko atake avèk maladi sa, di mèsi Bondye e tout sa yo mande pou nou fè yo, fè yo. Tout sa yo mande pou yo fè yo, fè yo. Mete kach nen, toujou mete kach nen lè w ap soti. Tankou si w pral al dèyè yon bagay, toujou mete kach nen. Toujou lave men w, paske vrèman ou pa konnen kilè ou kapab enfekte nan maladi sa, paske pa gen kote, pa gen moun ki konnen ki kote maladi sa soti. E ou menm ki t ap gade videyo sa, ou poko abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm ki pa t ko abòne a chanèl la, abòne, pataje, konsa w ap jwenn plis ti videyo toujou e w ap jwenn de bagay ki pou fè kè w kontan. Se te zanmi pa w Philippe Love ki te nan kay la. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo.